100 dola US. E wi, se 100 dola US ke ganyan dezyèm edisyon challenge Banm Beat Crack Terminator a ap genyen kòm rekonpans. Jan mwen te di l lan, mwen double l. Mwen te di nou, depi nou fè an sòt ke konkou a mache, challenge lan mache, atant mwen kòmanse konble, m ap double l. Efektivman, mwen double l. Paske pa bliye, mwen fè pwojè sa se nan kad pou m promote channel mwen yo, pou m kapab jwenn kantite subscriber ke m bezwen yo, kantite like, kantite view, kantite follower ke m bezwen yo. Epi tou, mizik lan pou l kapab promote, pou l kapab mache jan ke mwen espere a. Nou fè travay la, nou fè anpil moun vin abòne a channel la, nou fè konkou a, challenge lan mache rive sou anpil moun, donk mwen vrèman di nou mèsi mesye, mwen felisite nou. Il est vrai que challenge lan te fèt pou ni fi ni gason, gen fi ki te kontakte m ki pa vrèman patisipe nan challenge lan. M espere ke nan dezyèm edisyon an, yo patisipe. Donk se sa fè m di ke mwen remèsye nou mesye. Nou fè l mache, nou fè l rive pi lwen ke posib, donk jan m te pwomèt li an, mwen double l. Pa bliye medam, challenge dans pa nou an li gentan lanse tou. M ap kòmanse l avèk 50 dola tou, espere ke nou fè l mache menm jan avèk pa mesye yo pou dezyèm edisyon dans pa nou an, m ap double l tou a 100 dola US. Pa bliye, fò ke nou fè anpil moun vin like videyo yo, pataje yo pou tout moun ka konnen sa k ap fèt la. Nou menm medam, dans lan kijan l ap fèt, n ap jis woule mizik lan epi nou danse, nou filme nou k ap danse epi nou voye videyo a. M ap voye lyen videyo pa nou an pou nou, pou moun kapab vin vote pou nou. Li trè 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 senp, li trè trè fasil. Donk, tout fi ki enterese, kite nimewo w nan kòmantè, m ap kontakte w pou plis detay. Pa bliye, m fè premyè edisyon dans lan avèk fi sèlman, se paske fi pa t vrèman patisipe nan premyè edisyon mizik lan. Men dezyèm edisyon dans lan, l ap genyen ni gason, ni fi. Paske se pa sèlman fi ki konn danse, gen anpil gason ki konn danse tou. M ap di mèsi a tout moun ki te patisipe nan premyè edisyon challenge Banm Beat Crack Terminator a, nan yon fason ou yon lòt. Ke atis ki te voye videyo pou yo patisipe nan challenge lan, ke moun ki te vin vote pou atis yo, ke moun ki te like, ki te share, ki te pataje, ki te fè videyo a rive pi lwen ke posib. Mwen remèsye nou tout. Crack Terminator koube m byen ba pou m di nou mèsi. E m espere ke n ap kontinye fè challenge lan mache. Gen anpil challenge k ap vini toujou. Mwen gentan genyen yon challenge ki rele defile ke m ap panse sou li. Donk m espere ke anpil moun pral vin patisipe ladan l ankò. L ap ankò pi fasil, pi fasil toujou ke ni mizik lan, ke ni dans lan. La pa gen fake, se bagay reyèl k ap regle. Mwen pral fè nou wè rekonpans lan e mwen pral fè nou tande Chimi Rock ki se gran chanpyon premye edisyon challenge Banm Beat Crack Terminator a ki t ap di sa l panse. E m ap di bonswa a tout fanatik mwen yo, tout moun ki t ap sipòte Chimi Rock nan konkou Banm Beat Crack Terminator a. E s on fyète pou mwen m fè live sa, m remèsye nou. E but m ap tou pran okazyon sa pou m remèsye Jean Daniel Maurice, but Andou, Speed Family, Camille, tout pwomotè m yo nèt. But tèl di tèl fè, m te resevwa prim lan. E lòt atis yo, anpil love pou nou mesye, travay plis, m renmen nou. Nou konn sa l ye deja, se yon chanpyon pou te genyen. But toujou kenbe la, epi pou nou ka vanse pi devan. But Crack Terminator, anpil respè pou ou, anpil love pou ou. M kontan te patisipe nan konkou la. Anpil love. Pa bliye ganyan ap jwenn 100 dola US. Epi challenge medam yo tou, premyè edisyon an, ganyan an ap jwenn 50 dola US. Depi nou fè l mache menm jan pa mesye yo, m ap double l tou nan dezyèm edisyon an, l ap vin pase a 100 dola US. Pa bliye, chanèl pa m nan, se pa sèlman challenge nou fè, se pa sèlman mizik nou fè, nou trete yon divèsite. Donk, nou gen anpil bagay ke nou bay ankò, ou kapab toujou vizite chanèl la, menm si se pa pou challenge ke w vini, w ap jwenn anpil lòt bagay ki enterese w. Nou fè deba politik, nou fè analiz politik, nou bay fòmasyon, nou bay training. Aktyèlman la, gen yon kou mizik ke mwen pral kòmanse, yon kou pyano, pi presizeman ke mwen pral kòmanse, sou demand anpil follower ki te wè m ap jwe pyano, ki te mande èske mwen pa ka ba yo yon kou pyano. Mwen te gentan prevwa bay li wi, Men m t ap kòmanse avèk yon kou pou m montre moun fè beat avan, yon kou beatmaking. Men lefè ke yo mande m pyano a, m oblije mete kou beatmaking nan aprè pou m kapab vin avèk pyano a. Gen anpil videyo mwen gentan prepare mete la pou nou. Mwen te di nou, depi nou fè subscriber yo rive nan nivo ke m bezwen an, m ap lage kou a. Donk, m ap tann nou tou pou nou pataje videyo sa toupatou, pou nou fè l mache rive pi lwen ke posib, pou m kapab jwenn kantite subscriber ke m bezwen yo pou m kapab lage kou a. Se nou m ap tann, kou a gentan prepare mete la deja, se nou m ap tann ki fè m poko lage l. Genyen anpil fòmasyon sou lòt bagay ke m pral lage ankò. Donk li enpòtan pou yon moun menm lè ke se pa mizik ki enterese w, menm lè ke se pa challenge ki enterese w, se pa dans ki enterese w, se pa defile ki enterese w, se pa lòt bagay ki enterese w, men w ap jwenn yon bagay ki enterese w kanmenm paske nou trete yon divèsite. Si w potko abone chanèl la, klike sou lyen YouTube lan, klike sou subscribe pou w kapab abone, klike sou ti klòch la. Mezanmi klòch lan li vrèman enpòtan. Pou moun kap di m yo pa jwenn videyo yo, nou pa klike sou klòch lan. Se klòch lan kap pèmèt ou konnen lè ke mwen lage yon nouvèl videyo. Lap voye yon mesaj ba ou, di w Crack Terminator The Genius fèk lage yon videyo la, men kijan l rele. Se pou sa w klike sou ti klòch la. Ale sou Facebook, klike sou ti pous lan pou w kapab like pou nou, klike sou follow pou w kapab swiv nou. Ale sou Instagram, fè de mèm. Chimi Rock se gran ganyan premyè edisyon challenge Banm Beat Crack Terminator a, li genyen 50 dola US depi lè ke konkou a fini an. Epi dezyèm edisyon an, ganyan ap genyen 100 dola US. Premyè edisyon konkou medam yo, moun ki genyen an l ap gen 50 dola US. Si medam yo fè l mache tou, menm jan a mesye yo, otomatikman l ap double nan dezyèm edisyon an. E m ap tou rebalanse dezyèm edisyon an. Mwen renmen nou anpil.